Pou malerèz la m pa janm wè l k ap plede anmède moun l renmen m, li renmen m, li renmen m. Monchè kò mwen. Oh! Bèl manman. Sa n ap fè? Ah nou la nou poze, nou poze. Fè gran game. Shit! Bon jan w ap voye m nan game nan bagay, bagay, bagay rèd nèt wi, jan w ap voye m nan game nan. Yè m kontre w, epi m gentan mete w konsa. Dat sa kote w te ye menm? M al kwaze ak ti malerèz sa. Bon, anfèt, M pa janm kouri di kote m te ye tou sa paske ou konn chak bagay gen tan yo. Moun sa pap ka jere m vre ah e ou menm e ou k solisyon an e ou k solisyon an bon m tande yon Daïsha Daïsha m nan plen bab map rele misye Barbara map rele misye. Bon m di w baby bon m di w ou wè jan de bagay sa yo piga m pa vle non sa nan bouch ou dakò. Ah e ou l ye kounya e ou l ye kounya nan panse m la yon sèl moun e ou menm li ye ba se gon jan wap jere bagay yo but m oblije baw tout tan m bagay sa yo. Sèlman ou konprann di w kisa m pral bat pou m jere pou ou ti bab yo m pral fè yo moute paske m pa renmen m pa ta vle pou yo rele w prensès ou konn sa ou konnen lè yon gason pa gen bab e prensès ou ye. Non sa sa e Ricos m ye Ricos m ye gen m kap jere Oh shit! Oh shit! M konn bagay yo deja. Wi anfèt m pa konnen m gen pou m sòti wi m t ap akonpanye w. Oh Kòman ou pap sòti a? San ke ou pa menm dim sa kounye w dim wap sòti non non pa fèm sa pa fèm sa. Cheri e pa sa e pa sa ok ou konnen lèm di w ke m gen pou m sòti se sa m pral jere. Banm di w men ou ta mete m ou ta mete m ou ta mete m okouran depi davans men e pa kounye a pou di m sa. Ok je m'excuse dakò. Ok pa gen pwoblèm so pa gen pwoblèm but a kilè menm nap sòti a? Bon m pral deplase la wi anfèt paske se yon bagay ke m gen pou m siyen kanmenm epi. Ok pa gen pwoblèm. So pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, n ap soti. Epi tou m pa vle w pale de malerèz sa tande. Non, m pa nan afè malerèz ankò bay, m nan e grenn k ap jere ou ye, pa gen lòt e ou ye. Se, e pa gen kaka k ap fèt, e ou ye, e grenn k ap jere, grenn k ap fèt. Comment tu trouves, hein? Ah ouais, très joli, hein, très joli. Yes. Ouais, e grenn k ap fèt. Ah oh. Oh. Men twòp bagay mezanmi. Wap fè. Ou travay pou sa, ou travay pou sa, pa gen bagay pou travay. Ah bon. M di misye ti bagay 75 ans sa la. M vin anba l ta. Neyou! Wi frè m. Ah mesye Neyou, defwa Neyou fè kòmsi l se timoun piti. M ta fout tèlman bokse Neyou anndan kay sa la mesye. Vin pale w. Gen tifi a men. Fout avanse la. Sa w gen la? Sa m gen la? Sa w gen la? Vin pale w, mete deyò la m pale avè w. Bon Neyou, konbyen fwa m pale w pou ti bout bagay kout sa w ap mete nan kay la? Men kounya men Jerry vin la, m pa t konnen e wè m wè misye vin la. E pou l t ap mande m wi frè m. Sa w gen la? Ou pa konnen sè w renmen w anpil? Sè m renmen w anpil, mwen m pa nan tenten devan vagabon non mwen m devan sè m. Enben, e zanmi w li ye wi frè m. Bon ban m 75 an pou m renmen frè m. Oh oh, sa w gen la? Pandansetan w di m konsa, swa bay 75 an sa pou w renmen an. Sa w gen la? Jerry vin la talè a, Vagabon an di m oh si l ta gon si m ta gon on ti fanm, fanm nan di m oh paran l di l fò l ta renmen a 75 an kisa m t ap fè? Oh frè m se di sa m pa konnen mwen menm nan ki konvèsasyon m ye an a Jerry pou m al di Jerry bagay la. Men Jerry s on vòlè l ye. Oh shit! Lè m pa la pa kite misye vin la. Si w wè Jerry vin la l vòlè tele, l vòlè tout bagay la l al lakay li. Men ou menm k ap responsab. Mwen menm k ap responsab? Oh bon m vin la. Bon e zanmi w li ye. Zanmi m, m te prezante w li. Oh shit! Oh shit! Ebyen m ap di matant mwen mennen m vòlè vin touye m la. Epi sa w fè nan kay la? W ap di matant. Fè kout pwen nan figi w la, w ap di matant ou an. Fè yon kout pwen nan figi m. M pa janm ka alèz avè w. Fò mwen deplase. Deplase Neyou! Gade l menm benyen l pap benyen. Gade l. Zo bounda Neyou mesye. Vin m ale w! Oh oh, ou voye m ale pou ap di. Ah, n ap pale bagay serye monchè. Sa gen la? M ale w. Men chita, men chita, men chita. Ti pitit sa. Eh, sa l gen wi. Ou konn ki ti pitit m ap pale w la? Oh oh, ti pitit ou te mete deyò a? E pa sa ke m te mete deyò a? Sa mwen avè l la? Bon ti sè m nan, ou sou mwen. E, ki bò l rete? Bò isi a l rete, poukisa? Kòman sa bò isi a l rete poukisa? Fò m konnen. Fè m kado l non. Fò kado l? Kòman pou fè kado l la? Men si l vin la, si l vin la, kay la e mwen k peye l. Si l vin la, w ap di bon, fò w s on bòs, fò w ka travay, epi vwala kwa. W ap fè m jere sa. E vre? M pral kite w fin gwòs pitit m apre sa mwen pou mete m nan. Lè yo mèt deplase. Ou pa ta fout mwen son kout, fout mwen son kout. M ap pot matant mwen plent pou ou. M ap di matant mwen maltrete m nan kay la. Ou bezwen fanm wayan. Lè yo deplase la, deplase la. M pa kwè Jerry k tounen la ankò. Nè boule m pa kwè Jerry k tounen la ankò. Fanm isit la sanwont anpil. Oh! Fout kay sa yo! Oh! Apa yo. Non, ou mèt antre. M pa dwe se yo. Ou mèt antre, ou mèt antre. Non, mwen m pè paske afè te kòmanse. Ah, ou mèt antre. Si m te, m chanje. Lòt jou m te sou. Ou mèt antre, m di w, ou mèt antre. Oh, oh. M pa di w, se sou m te sou. Depi m sou, m sou moun. E konsa m ye, m te sou. Eee, chita. Chita non. E konsa, depi w wè m sou. Se pou pa ka rele Neyou pou mwen. Wi. Fi a pa vin kay l ap di m rele Neyou pou li. Neyou! Frè? Youyou! Sa w gen la, depi kilè w t ap rele m youyou konsa? Ah! Vin non cheri. Ay, m te ka pi pa. Vin non cheri. Oh, sa w gen la? Ah, e. Ti kopin ou an la, ti zanmi w lan. Sa m t ap pale w de li an monchè. Manzè la. Sa k ap pase la? Depi kilè te konn goumen M ap ba w lajan, m ap ba w lajan. Kòman? Wè pa ban mwen 1500 euro, m ka fè w kote. Ki bagay 1500 euro sa? Ti fi sa ki ba w tout lajan sa la? Oh shit! Oh shit! M ka fè yon Bonjou. Bonjou. Kijan w ye bondye? M byen. Depi avan m ap chache w nan katye a, m pa jwenn ou. Kisa ou menm ankò? Wi, mwen menm ankò. Ou pa konn ki desepsyon m sot pran nan men manman w pou ou non. E sa pa mele m. Li, oh, li mele w. Kòman sa mele m nan? Paske nòmalman, lè m te chita, lè m te kanpe devan mari a m t ap pale avè w, m te di w ke m te renmen w lan, manman m te vin bare m. Men poukisa ke ou pa kòmsi ou pa vle kòmsi ranpli kondisyon yo? So kondisyon nan men w deja, kòmsi pri mondyal la e ou li ye. Kòmsi si manman w bat ou, e pa akoz de mwen, but ou gentan konnen tout bagay yo nan men w ye kounya. E pa mwen menm. Lè w te konn di m konsa ke gason ayisyen e vòlè yo te ye a, m te panse manti. Kòman sa yo vòlè? Sa vle di ke jan m renmen w lan. Men m pale ba w deja, sa ka rive ou renmen m, but mwen menm, fò kòmsi kondisyon w nan men w deja, ou konnen fòk ou jere m, bagay sa yo. Si kòmsi ou ka jere m, but m ka panse pou ou, m wè sa m ka fè pou ou, men fòk ou jere m. Jwenn yon fanm k ap deklare lanmou jan m ap fè l pou w an, li difisil pou jwenn sa. Wi, m konnen l difisil, men ban m di w, jwenn yon nèg fre nan lari a, se yon bagay ki difisil osi. Non, l pa difisil. Pou plis enfòmasyon, ban m ba w byen. M gen mennaj, m pa t sipoze menm kanpe nan katye a la pou pale ansanm avè w. But si l vin la, li jwenn mwen, sa ka koz pwoblèm. E jan l ap jere m nan, ou p ap ka jere m konsa. M pa vle kòmsi m al nan pwoblèm avè l akoz de ou menm pandan ke ou p ap ka pran plas li. Atan, jan m nan difikilte an, m fè tout bagay pou ou, w al gen yon lòt moun ou ranplase m? Men oblije, paske kondisyon li menm li ka ranpli kondisyon, ou pa ka ranpli kondisyon. Tout sa ki te la avèk ou la, m panse l t ap manje m. Non. Depi lè sa fè sa ye. Mwen la m sèvi ou menm. M la. Ey, gwo kochon lan chanje? Ah, pitit aprè l te sou. Ey, m annik vin la, premye moun ki akeyi m k ap ban m bèl riye li menm. E vre? Mesye. Ah, pitit konsa l ye wi, aprè m pa li te sou avan li piti. Eh, eben. Oh, oh, sou wè jan l sot ap prale ansanm avè m. Ey, li gon sou l sot ban m la, menm sou m li montre m pè. Ey, m sezi dè. Bo ti gason cheri, frè mwen ye. Wow. E sinon, ey, tankou sa, kòman l fè janti konsa sèl menm nan? Men yo, w ap kache m yon bagay. Non, oh, oh, bon, e besti m ye pou ta kache w bagay. Cheri, m pa nan bagay sa non, cheri. Ah, sè m, sa gen la, oh, oh, sa k ap pase? Ey, an palan de sa. Ey, zanmi an vin la, menm, yo pa ba li, yo pa ba li ti ji, pa anyen. Men yo pa fè anyen, yo pa fè anyen nan kay la. Li janti anpil, wi. Li janti anpil, wi. Non, men pa gen enpresyon sa l te ban m dènyèman. Li te sou sèm. Mwen se yon kochon ki te devan mwen menm. Men non. Li te sou. An palan de sa. M pa konprann ou semèn nan, m wè w biza. Jodi a m wè w biza anpil. Sa gen la pitit. Ey, an palan de sa, ou bèl wi cheri a. Sa ki fè w bèl konsa? Ou konnen sèm. Mwen la m poze. Bon bagay w ap kache wi. Yo pa ofri ti zanmi an anyen. Kite m ap koubi do m la. Ey, m bliye wi. Sa gen la menm? Pa ba l anyen pou l bwè. M bliye wi. Ou p ap bwè dlo, ou p ap bwè ji? Non cheri, m pa bwè anyen non. Sa vle di ou pa bwè anyen lakay mwen? Non. Ah, bon pou m pa fè wont, ban m yon ti dlo. Al pran pou li mwen frè m, silvouplè. E ou m mande, m pa mande fwa la, paske m pa plè avè w. Li pa, li son moun ki cool anpil wi. Se ou m mande l, ou pa kapab di m, ou pa kapab. Atè ok la. Bon m di w gon bon nouvèl pou e pou ap reyaji konsa, sa gen la? M santi gen bagay dèyè bon nouvèl sa. Ditou pa. Konsa oh m gentan ranplase w men nou pat janm ansanm, nou pat janm ansanm. Ou oblije di ke m ranplase w men nou pat ansanm. Atan, pou jan m renmen w lan, pou jan m fè sakrifis pou ou, e konsa w lage l la? But, pou plis enfòmasyon, kòm m pap kanpe pale ansanm avè w la paske mennaj mwen la e li m ap tann la, but si l vin jwenn ou la sa ka koz pwoblèm pandan ke ou menm ou pap ka jere m kòmsi ou pap ka ranpli kondisyon yo, but pito ale paske m pa ta vle fè sa, sa fè zen. Kòm ou gen nimewo m, wa rele m. Ou toujou ap kouri nan diskisyon. Non, pa diskisyon, ou gen nimewo m, wa rele m. Paske m pa vle nan pwoblèm avèk mennaj mwen k ap jere m. Sa vle di e mwen ki gen pwoblèm ak manman m nan? Bon, sa w ap jere, w ap jere pwoblèm ou avèk manman w, se pa mwen. W ap jere pwoblèm avèk manman w. Dezole, ou gen nimewo m, w ap rele m, ou mèt ale paske m pa vle mennaj mwen fache. Ebyen ok. Dakò. Se konsa mesye mete m san souf, san souf menm oh. Pakèt moun pòv yo pa ka jere vi yo mwen menm. Mwen te byen bezwen. Paske wè mwen menm, tande byen sa m pral di w la. M ap tande w. E sa m pral di w la, antre l byen nan kran ou. Wè si w gon, ou bezwen yon fanm sou katye a? M son dayiva doupe noup, se mwen pou vin koze. Ou konnen m? E wè, wè, wè pitit mwen an? M ba l edika, si m konnen w, avan yè m pa t ba w, m pa t ba w, ou konnen li menm k ap pran frap nan men m sèlman? Gade w se, gade w se moun pòv frekan mesye. Oh shit! Oh shit! Pòv, ban m pale avè w, ban m pale avè w byen. Bon m pa nan diskisyon avè w paske mwen menm m pa. Sa yo di a pa manti, yo di moun pòv toujou frekan, e pa manti. Wè, wè, pandan se tan w ap koze avèk pitit mwen, pandan se tan w ap kwense l nan bwa a, fòk fòk ap vin detrese bò tèt mwen, pa vre? Pandan w ap pale di kwa w ap koze avèk pitit ou a, si w gen lajan pito pito kòmsi m konnen konnen moun pòv wi yo pa gen, m pa byen sa m ap di la m pa byen di w li paske ou moun pòv wi. M konnen gason ayisyen nou ye, kòm ou konnen ou konnen ou bezwen fi pou okipe w. Kanpe la, bon an lari, on bra telefòn wap konnen yon afè. Wè banm di w, banm pou ton enfòmasyon, banm di w byen, mete sa nan tèt ou ankò yn fwa. Wè pitit mwen an, lè w wè l nan bò sa nan yon lari, travèse. Sinon sou fyèl mwen wap pase. Ou tande? Ey, banm di w, pito, genlè pito e pa w teke m. Wi m teke w. Genlè pito m ale. Ou poko janm konnen. Wè pou pitit mwen, m prè pou m prè pou m pran bal. M prè pou m pou m al nan senmityè a tou vivan. Genlè pito m ale pase ou pa Ou pa merite repons. Genlè pito m ale pase ou pa merite repons. Pase m ka koupe kou m ou pa mete nan sèkèy. Ah kòman yon. Bann moun pòv. Bon chika menm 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 menm. Ayayay wè kòman w fè ti zèlvèt ti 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 bon mwen gen yon masisi li franchman. Sou fyèl mwen y ap pase sou katye sa la pou yo ta manje pitit fi m sa. Mèsi koko. Neyou! Talè, talè m ap ba w lajan an wi. Ah ebyen ok. Wi. Pa gen pwoblèm. Ey, wa wè Jerry? Sa k pase avè l? Mwen gentan pale ansanm avè w de Jerry piti. Sa k gen Ban m zen sa pou m ba w piti. Wè tout wè w ap monte desann vè vayèz mwen piti. Mwen m renmen. Epi l t ap maltrete m konsa piti. Ou pa mete zanmi w alèz men men konbyen fwa m di w lè w gen yon zanmi konsa k vin la fò w mete l alèz. Men ou menm tankou men ou pa ka kite moun trankil la. Sa gen la? Sa gen la piti? E pa di m sa m gen la ou bliye sa l te fè m dènyèman? Men cheri, ou pa konnen li te sou? Li te. te sou. Menm si l te sou, dènyèman m vin la, li fout m deyò tankou chen. Ou pa konn, li fout m deyò tankou chen. Epi, nòmalman, lè w bwè kleren, ou sipoze kontwole kleren w. Sa ki wè di konsa. Kit li te cool, li te mèt te cool, kit li pa cool, sa pa gade m. Sa ki la? M byen. Lè moun ou kochon. E sè m ap rele w. Poukisa w pa menm sè? Poukisa w pa menm sè? Pou frè m nan, m byen renmen pou frè m nan. Pou frè la. Kalash, ba men. Wè? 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 Wi. Ba men. Gade, gade l ap gade l ap ka fon ladan. Paske oh shit! Oh shit! M ap a kochon. Mwen pa nan sa, m pa prete non, m pa prete. Paske mwen vin la e nèg m gentan bezwen fè pou mwen. Bon moun, anben ok sè m ale. W ale. Mwen pa fout pale avè l. W ale sè m. Ou kochon twòp, m depale. Konsa ti fi a. Ou kochon twòp, m depale. Kiyès ki kochon? Ou menm, ou bèt twòp. Ki chans. Ki chans. Sa ye la. Si m ta tèlman kraze l la, se pou l vin la l bwè dlo. Oh, ou pa ka bay yon moun, ou pa ka bay yon moun ti dlo lakay ou? Fout, moun ap peye, moun ap peye bil kouran, bil dlo nan kay la. Depi kilè w te konsa? Epi w bezwen fanm? Wè kou wè m te mande w 1500 ewo, wè kounya 3000 ewo ou ban m. 3000 ewo? Fout on kout, fout on kout. Ou pa jwenn fanm nan ee. Ou pa jwenn fanm nan ee. Ah, ou santi w raz la. Men. M ap pase sou tout nèt. Madanm, gen lè w fou. Mwen w ap pale tousèl nan wout. Gade, ou pa bezwen ti dlo? Ban m di w yon bagay. Kaka. Ey, ban m di w yon ti bagay. Ou gen yon pwoblèm? Sa vle di pandan se tan m tou chimè, m gen pitit mwen, m ap afè pitit mwen ap regle ti vagabon kanpe yon vè. Hein, ap pran sa moun, ou konn moun w ap di moun fou a. Madanm, ban m di w yon bagay. Mwen w ap pase la w ap pale tousèl, m te vle mande w, èske se yon pwoblèm ou genyen? Pandan se tan, ou annik lage yon mo konsa si m fou. E pa fòt ou non. Pa fòt ou non. Ban m di w yon bagay. Èske, ay di, ki laj ou? Ou pa pèdi mo w? Ki laj ou genyen? Poukisa tout enfòmasyon sa yo? Sa k di w m pa renmen w? Oh shit! Oh shit! M pa pran timoun e gwo bagay m pran. Oh, gare. Adje mesye, moun nan tou fake wi, li di l pa bezwen mesye. Adje. Wè lè w pa fè respè w, gade moun ki di l pa pran grapyay mesye. Gad pil kay mwen. Se lavi. M ap kwaze avè l ankò wi. Sa k anpeche l pa ta gen yon pitit fi yon nèg nan zòn nan ta fout dirèk kout bwa fin avè l. Li pa respekte moun. E m mèt te wè m p ap di l anyen. M mande l èske se fou l fou gen yon pwoblèm li genyen, li pati nan bouda m tankou se chyen. Sa ti klè m tande. Kòman w ye? Ah, m pa janm wè w manman. Bon, kote m la m poze, mari m ap ban m pwoblèm. Kòman w ap pwoblèm? Ki zen sa? Ah, li di m li pa bezwen sè l, ap pa lòt, ou konnen gason. Enben mwen menm sèl sa m te ka konseye w boubou, si w wè ke nèg la pa bon pou ou, ke w chèche yon lòt, paske jèn timoun tankou w, ou pa pral vin chita la vin fè bouch ou men longè tankou pwason jòfi devan w. Ou konn sa k pwoblèm nan? On vakabon epi pou vakabon ap regle afè l. Ou konn sa k pwoblèm nan? Se ke, anfèt, e pa bon l pa bon pou mwen, m renmen l. Anfèt, e pa renmen l pa renmen l, men se jis ke kleren an, li plis fokis sou kleren an, li plis prezante. Ban m di nou yon bagay ki trè senp. Ou wè an bon tèm lè m pran san m m ap gade nou, nou menm jèn fanm, nou tèlman sou moun. E pa sou moun. Ey, m ap pale avè w boubou. Bondye di renmen boubou, l pa di damou. Ou menm ou sot kote w soti ou vin damou. Epi vakabon an jwe ak yon lèt ou. E pa jwe l ap jwe ak kòlèt mwen. Pitit, bon, kounye a mwen menm m pral ba w ze pa m nan manman. Je t'écoute, ma chérie. Je disais pour toi, maman. Wi, m ap koute. Pitit, ou pa konn yon malerèz m konn ansanm avè l. Atan, atan, atan. E pa masisi k ap okipe vakabon anba? E sa k ap fèt, sa k ap fèt, tout fanatik Jerry Nèg Okap yo, nou konn sa l ye deja. Donk, m kontan avèk nou, ou fin gad videyo sa, pa bliye abòne, pa bliye pataje l, e pa bliye kite yon kòmantè. Donk, m renmen nou tout, m ap kontinye travay pou nou, e nou konnen san nou, m pa ka rive kote m dwe rive a. Kontinye pataje videyo yo, konsa ke ansanm avè nou ke m ap rive pi lwen. Ay! Se Jerry Nèg Okap, e mwen l ye, e pa ou. Ann kontinye travay.